Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl Remèd Natirèl e Edikasyon. Yon salitasyon spesyal pou tout moun ki abòne a chanèl la. E jodi a nou pral pale de yon pwen ki fè aktyalite, yon pwen ki gen anpil diskisyon o nivo lasante e o nivo lamedsin. Se ki pwen li ye? Se pwen se yon minit edmi. Yon minit edmi, nou pral eksplike kisa ki lwa yon minit edmi an, epi kisa medsen yo di, ki diskisyon ki genyen atravè lamedsin, epi nou pral di kisa nou menm nou konseye tout moun k ap tande e chanèl la, kisa nou konseye yo pou yo fè. Lwa yon minit edmi, gen anpil medsen ki di, n ap gade sou ekran la, nou genyen tradiksyon an anglè, nou gen tradiksyon an fransè. E si yon moun gen yon moun ki pale anglè oubyen pale fransè, li ka pataje videyo sa. Konsa tou l ap pataje l a moun ki pale kreyòl, paske se an kreyòl m ap fè ekspoze a. Kisa ki yon lwa yon minit edmi? Avan nou defini l, nou pral di kisa medsen yo di. Gen anpil medsen ki di konsa. Nou pa di tout medsen non nan planèt la. Men nou di anpil medsen ki di si yon moun pa pratike lwa yon minit edmi, moun sa ka rive mouri nan mitan lannwit. Konsa tou, e pandan medsen yo ap di sa, genyen kadyològ yo, kadyològ yo menm di, se pa vre. Kadyològ yo di se la diskisyon an rete. Diskisyon an rete ant yon gwoup kadyològ epi yon gwoup medsen. Kadyològ yo menm di konsa, si yon moun pa pratike lwa yon minit edmi an, li gen dwa pa mouri. Konsa tou l ka mouri. Nou gen yon envite la ki fèt parèt sou ekran an, se yon etranje ki pa t swiv lwa yon minit edmi an, li menm li te viktim de lwa. Men l pa rive mouri, n ap gade l sou ekran la, l pa rive mouri. Men nou pral eksplike sa k fè li menm li pa rive mouri, e nou pral di li menm tou kisa li ta dwe fè. Kadyològ yo di konsa, moun ki ka rive mouri a, se yon moun ki pa an bòn sante, oubyen yon moun ki gen pwoblèm kè. Si moun nan gen pwoblèm kè, oubyen se yon moun ki gon lòt maladi grav, moun sa ka rive mouri li menm. Men, jan medsen, anpil medsen ap di, depi moun nan pa pratike l l ap mouri a, kadyològ yo di non, moun nan p ap mouri. Moun ki ka mouri a se moun ki fè maladi kè. Pa konsekan, nou menm, nou pral di kisa, kisa k lwa yon minit edmi an? Lwa yon minit edmi se yon lwa ki egziste nan lasante, nan syans medsin nan, kote yo di yon moun lè li kouche nan mitan lannwit, l ap dòmi, lè l reveye, lè l tchap li leve. Osito ke l reveye, li ta dwe pase yon minit edmi avan menm li kanpe pou l al nan twalèt, pou l al fè pipi, pou l al fè nenpòt sa l pral fè a. Li ta dwe pase yon minit edmi avan l al fè bagay sa yo. E kòman yo eksplike? Yo di yon minit edmi an, moun nan ka pase, lè l fèt reveye a, l pase 30 segond chita sou kabann nan. Aprè li pase 30 segond, li pase yon minit chita sou kan kabann nan kote li pa e kanpe, li mete pye l nan sandal li epi l chita sou kan kabann nan pandan yon minit. Oubyen l ka fè yon minit edmi la kote a, li ka pase yon minit edmi kote sa avan l kanpe. Sa ki esansyèl la, moun nan dwe pase yon minit edmi avan menm li kanpe pou l al fè sa l al fè yo. E la medsen yo di si moun nan pa fè sa, l ap mouri. Men, kadyològ yo di si moun nan soufri kè, moun sa ka rive mouri. Men se pa nenpòt moun ki ka rive mouri a. Nou gen yon envite nan chanèl la, se yon ajanten ki rele Ezekiel Alcé. Li pa t pratike lwa yon minit edmi an. Talè nou pral tande temwanyaj Ezekiel Alcé, kisa ki te pase l. Men, li pa rive mouri, paske li menm li pa t soufri kè. Se poutèt sa n ap mande tout moun ki ap tande chanèl la, ke yo pataje videyo a. Pou si, paske ou pa konnen, pafwa ou konn di konsa, m pa soufri kè, m ap annik tchap m leve, epi m al fè sa m bezwen fè, epi pandan ou al fè l, epi poutan ou pa t janm fè yon egzamen ou te konnen ou te soufri kè, epi poutan ou te soufri kè, epi ou ka rive mouri. Eseye pase yon minit edmi avan w kanpe w al fè tout aktivite w bezwen fè yo. Se sa kadyològ yo, yo di si moun nan fè kè l ka rive mouri. Nou pral tande Ezekyèl Alcé, kote li menm, li te leve nan mitan lannwit, epi li pa t aplike lwa yon minit edmi an, epi Ezekyèl te gen yon grav pwoblèm ki pase l. Kisa k te pase Ezekyèl? Ezekyèl leve, Osito ke l leve, epi li kanpe, li sote, e talè nou pral tande l, men m ap fè tradiksyon an pou nou la, e tradiksyon m ap fè pou nou la, an kreyòl. Ezekyèl di, infwa ke l annik kanpe, li tchap li kanpe, epi l leve, li kouri pou l al nan twalèt, epi l tonbe. Menm lè a l pèdi konesans. M poze l kesyon sa k pase l aprè. Gracias, Noel, por invitarme. M swete Ezekyèl byenveni. Kounye a Ezekyèl pral eksplike sa k te pase li a. Li tonbe epi se sè li a ki vini, sè li a sove l. Aprè 30, plizyè minit atè epi sè a vini, li leve l, e li vin pran konesans, li vin gen bon konesans, epi li vin leve. Ebyen se konsa, e n ap tann yon ti pwent temwanyaj nan deklarasyon Ezekyèl la. Men, tankou jan m di, sa m eksplike a la, se sa Ezekyèl eksplike nan videyo li a. Ok, gracias. Explicar lo que te pasó un día cuando levantaste temprano. Ou menm k ap tande videyo a, ou ka eseye pataje l pou w ka ede moun sove lavi yo. Yo tenía una cama de dos plazas. Y bueno, cuando me levanté, yo salté, o sea, me levanté de golpe y ahí fue cuando me desmayé. Y después? Y después quedé inconsciente. Si w poko abòne sou chanèl la, ou ka abòne, abòne a se gratwit li ye. Mèsi paske w t.